Hey guys, byenvini sou chanèl Bon Detay TV. Bon Detay TV. Meta sòti yon nouvo update nan WhatsApp. M plis kwè anpil nan nou, nou poko menm okouran de nouvo update sa. Ebyen jodi an mwen pral dekouvri l ansanm avè nou. Pou moun ki gen iPhone, oparavan lè w konn voye yon mesaj ba yon moun nan iMessage, si w pa t ekri sa w ta pral ekri an, ou oblije reekri l. Men moun nan ap resevwa erè ke ou te komèt avan an. Ebyen apre w vin update li, kounye an ou kapab edite yon mesaj ke w voye ba yon moun ki gen iPhone. Ebyen Meta sòti menm taktik sa a nan WhatsApp. Oparavan, lè w ekri yon moun nan WhatsApp, si w pa t ekri sa w ta pral ekri avan, ou oblije siprime mesaj lan nan WhatsApp. Moun nan toujou wè ke ou siprime mesaj lan. Men kounye a, ou pa menm bezwen siprime mesaj lan ankò, ou kapab edite l pou fè lavi w vin pi fasil. Why not? So jodi an, m pral montre w kijan pou fè sa nan telefòn ou an. Bon Detay TV. Non pa m se Larry e li pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV, kote ke nou la pou n kapab ede w grandi enfliyans ou. Se yon plezi pou mwen menm, sou tout sa ke mwen aprann pou m vin enfòme w ou menm tou pou w ka aprann. Ann al nan WhatsApp. Pou n fè sa, n ap bezwen 2 WhatsApp. Telefòn pa m nan, mwen gen 2 WhatsApp ladan. Ou pral mande kòman sa posib? Ebyen l posib. M a fè yon lòt videyo sou sa pou ou menm si w vle konnen kòman pou w gen 2 WhatsApp. Ok, ann avanse. Nou prale nan WhatsApp Business page lan. Nou pral ekri Bon Detay TV yon mesaj. Ann di m ekri, ann di Bon Detay TV, mwen te bezwen yon. Olye pou m ekri èd, m pral ekri vèd, ok? So sa se jis yon egzanp pou kapab aprann kisa ke m pral fè a. Ann di konsa ke ou ekri vèd pou yon laptop. Men se pou kamera ou bezwen èd lan. Men mistakenly ou pa, ou al tape laptop. Ann nou ekri laptop lan. So now, mesaj lan ale. So pou mwen menm kounya, mwen pral resevwa mesaj lan la. Wè la, mwen resevwa l. Ann di se pa t laptop ou t ap di Bon Detay ke ou bezwen èd lan. So kounya, ou pa menm bezwen siprime mesaj lan ankò. Mwen pral montre w kijan pou fè l trè fasil. Sou mesaj ke ou te fèk ekri an, w ap peze dwèt ou sou li, w ap kite l. Li make edit. Ou pa t wè opsyon sa a avan. Yo fèk mete l. Lè w tape edite an kounya, li ba w aksè pou ekri. So, olye pou m te di laptop, so kounya m ap mete kamera. Olye pou m mete vèd lan, m ap mete èd, m ap retire V an, ok? Bon, Bon Detay TV, mwen te bezwen yon èd pou yon kamera. So, ann di ke m te fè mistake, m mete laptop. Epi la, mwen voye l ale. Mwen pral montre w kòman l pral parèt nan Bon Detay TV, ok? So now, ou wè la, li parèt edite, ok? So, men si n ap byen gade anba, n ap wè l make edite avèk midi 46, ok? So, Bon Detay TV, mwen te bezwen yon èd pou yon kamera. Men oparavan, li te Bon Detay TV, mwen te bezwen yon vèd pou yon laptop. So, se konsa, ou kapab vin fè yon mesaj, ou pa menm bezwen siprime yon mesaj ankò, nèke edite l, ou pa menm bezwen. Imajine w, ou te fin ekri yon long paragraf. Kounya la, ou mal ekri l. Pou al siprime l sa, pou al reekri l ankò, se yon pakèt bagay. Men kounya, Meta vin avèk opsyon sa pou kapab edite yon mesaj nan WhatsApp kounya, menm jan avèk iMessage. Ok? Bon Detay TV. Si w te twouve videyo sa enteresan, pa bliye pataje l ba yon zanmi e like videyo an. Lè w like li, ou ede chanèl lan. YouTube wè ke se yon videyo ke yon moun kapab aprann de li menm, lè konsa yo pral distribiye l avèk yon pakèt moun ki gen WhatsApp. Bon, e sa nou di. Ok, so pa bliye, pataje l ba yon moun ki gen WhatsApp. Ou menm ki renmen itilize WhatsApp, kòmante nan videyo a, di m kòman ou wè update sa. Èske ou renmen update lan oubyen èske ou pa renmen l? Pa bliye abòne avèk chanèl la paske gen pakèt videyo konsa nou toujou ap poste pou ou menm, mwen pa ta renmen pou w rate l. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Peace.